Donk, Milova, pou nou kòmanse, kisa ou kapab di moun yo egzakteman de afè ansent lan? Èske se verite oubyen se yon rimè? E ou pral eksplike nou tou poukisa ou te fè pòs sa ki se e ke m ap afiche sou ekran pou moun yo la, kote ou te ekri ladan l future maman. Ban nou eksplikasyon de koze sa. Ok. Bon, pou kesyon ansent lan, m pa kwè ke m ap twò opine sou sa. Paske, ban m di w, mwen pa janm fè yon post pou m di mwen ansent. Ok, ou pa janm fè yon pòs pou di ou ansent, men ann dakò tou ou te fè yon pòs kote ke ou te make future maman sou foto a. Donk kisa sa vle di egzakteman? Tout jèn, tout ti jèn fi k ap leve se future maman. Mwen fè yon post, mwen ekri ladan future maman. Pa gen anyen ki di mwen ansent. Non. Gerlanda ki se yon timoun 15 an, li se yon future maman. Li se yon jèn tifi. Li kòmsi, li se yon jèn fi, tout ti jèn fi, tout fi, tout jèn fi, jèn ou pa. Depi w se fi, ou se future maman. Tout jèn gason, ti gason, ou se future papa. Di w si m fè yon pòs m mete sou pwofil m di, m sou tèt li m di m se future maman. Pa gen anyen ki di m ke mwen ansent pou sa, non. Vrèman vre mwen se yon future maman. Yes, mwen se yon future maman. Non, mwen pa ansent. M pa janm fè yon pòs pou m di ke mwen ansent, non. E mwen te di fanatik mwen yo konsa, jou m ansent y ap konnen, paske mwen pa pral nan fatige kò m depi m ansent, y ap fè prèske 1 an yo pa wè m nan sinema, yo pa wè m nan anyen, y ap wè staff mwen ap jwe, men yo p ap jwenn Milova. Bon, ok, tout bagay sanse konfime, donk ou menm ou di nou ke ou pa ansent. Donk pa gen pwoblèm avèk sa. Men gen yon dezyèm bagay ou pral konfime pou nou ankò, paske ou konnen pa sèlman mwen, men tout moun kapab tande l, gen anpil rimè ki ta fè kwè ke ou menm ansanm avèk Maestro Kerwill ansanm. Men, m ap kite sijè sa pou mwen vini aprè. Mwen gen yon ti kesyon m ta renmen poze w. Donk, ou menm pèsonèlman, ann di ke ou gen yon moun nan vi w, ou gen yon moun ke w konte fè yon vi avè l. Donk, eseye di m nan konbyen tan ankò ou ta renmen gen yon vi, fè yon vi, ann di abite nan kay ansanm avèk mari w, eksetera. So, fè yon ti pale m de sa avan ke m antre nan dènye pwen sa a, ann di ki se, èske ou menm a MK nou renmen? Donk, tout bagay ou pral di nou yo jodi an menm. Nan konbyen tan m panse m ka chwazi fonde yon fwaye? M panse ke nan 4, 5 an ankò, paske m gen bagay pou m al aprann ankò. Ok? Ok, kounye a, ann eseye pase nan pwen sa, ann di ke majorite moun yo ap tann. Donk, gen anpil rimè tou ki ta fè kwè ke ou menm ansanm a MK nou renmen. Donk jodi an ou pral di nou tout bagay, kisa bagay la ye egzakteman. Donk se pawòl ou pou nou kwè, paske si ou renmen se ou ki konnen, si ou pa renmen se ou ki konnen. Donk di nou kijan tou ou reyaji lè ou wè jan de kòmantè sa yo sou Instagram, sou YouTube k ap di ke ou menm ansanm avèk MK ke nou ansanm. Donk di nou kisa bagay la ye egzakteman, n ap tande w. Lè ke mwen wè pil kòmantyè ap di mwen ansanm avèk MK, lontan yo te konn deranje m, yo te konn deranje mennaj mwen. Men kounya, pli mentnan. Yo pa ni deranje m, yo pa ni ebranle m ankò. Paske nòmalman, MK poko janm fè yon pòs pou l di Milova se mennaj li. Mwa non pli. Poko janm fè l. E m, MK se yon moun nan, se youn nan moun ki mete m kote m ye jounen jodi a. Chak pa m fè nan lavi m, m sipoze di l mèsi. Li ede m anpil, anpil, anpil. Se youn nan moun ki mete m kote m ye a. MK gen mennaj li, ki pa Ayiti, ki pa fè pati de sinema. Mwen gen mennaj mwen, ki rete pèsonèl ansanm avè m, ke paran m konnen, ke paran l konnen. Lontan l te konn deranje m, men mwen gen de seri de pèsonaj ki rele m ki di, Milova, tu sais quoi? M gen pitit ki pi gran pase w, m gen pitit ki gen pitit. Ou te ka sesi, ou te ka sela. Poukisa w pa stop? Li kòmsi yo pale ansanm avè m, gen m gen de seri de gwo moun k ap rele m nan telefòn, gwo fanatik k ap di se pa timoun sèlman k ap swiv ou. Gen yon fason pou ye, this that, yo pale ansanm avè m, mwen vin pa care de kòmantè yo ankò. Paske moun ki edike, moun ki kwè nan mwen, moun ki se fanatik fidèl mwen, moun ki pap joure m, k ap rele m, k ap ban m konsèy, lè m fè yon erè k ap di, Milova m pa dakò sa w fè a, ou pa t sipoze fè l. Se moun lè yo pale m sipoze tande yo. Non, yo pa deranje m ditou, ditou, ditou yo pa deranje m. Yo pa deranje m ankò, paske m pa janm di MK se mennaj mwen, MK pa janm di li se mennaj mwen. E an gran piblik, mwen di l jodi a, MK pa mennaj mwen. Kòm fanatik yo ap fè bòz, youtubè yo ap fè bòz, mwen kite yo fè bòz. Men, ant mwen menm ansanm avèk MK, y a aucun relation amoureuse. Non. Pa gen okenn relasyon. Ditou, ditou, ditou. Pa gen okenn relasyon santimantal, pa gen relasyon an ti zanmi, gen yon relasyon pwofesyonèl mèt gwoup ansanm avèk moun gwoup li, staff li. Pa gen relasyon. M espere fanatik mwen yo konprann. Yo tande e yo konprann. Jodi a mwen di l, mwen ansanm avèk MK pa gen okenn relasyon. M pa di moun li pa te ka mennaj mwen non, men se pa le ka. Si MK te mennaj mwen, m t ap afiche l, m t ap di wi se mennaj mwen, paske li nan menm domèn ansanm avè m. Men li pa mennaj mwen, e m espere ke fanatik mwen yo konprann. Ok, m espere ke yo konprann e m espere ke yo pa rete sou sa ankò epi n ap vanse.